Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Aprè midi a, Bondye ban m tèm sa pou m kapab pataje ansanm avèk ou. Depi 2 jou la, nou te genyen l prepare avèk bèl tèm sa, pa gen moun ki endispansab lakay Bondye. Pa gen moun ki endispansab nan ministè Kris la. Pa gen moun ki endispansab nan travay Kris la. Lè nou gade nan Matye chapit 22, nou jwenn li nan Lik tou, kote ke Bondye bay, Jezi Kris bay yon parabòl pandan ke l t ap preche moun yo, miltitid moun ki te dèyè l yo, espesyalman Jwif yo, ki te pran pòz enpòtan yo. Sonje, Bib la di nan Jan chapit premye, vèsè 11 a 12, ke Jezi Kris te vini pou moun pa l yo, men moun pa l yo pa t resevwa l. Sa k pase? Piske moun pa l yo pa t resevwa l, ministè a pran echèk, plan Bondye pran echèk. Sa k pase? Jezi Kris di a tout bagay fini. Satan selebre? Non. Satan pa selebre. Youn nan bagay ke Satan itilize nan tan sa, pou l travay nan kè yon seri de moun k ap travay nan jaden Kris la, oubyen nan ministè Kris la, nou menm kòm sèvitè Kris, pafwa Satan al seme. Satan seme ògèy anndan nou pou l fè nou konnen lè n ka fè yon bagay kay Bondye, e kòmsi se sèl nou k ka fè l, si nou pa la, travay Bondye ap tou kraze, ministè Kris la ap tou kraze, legliz la ap tou kraze, si w pa pastè ankò, alelouya, ministè Kris la ap tou kraze, o ou ka fè sa w vle kòm pastè, ou ka fè sa w vle kòm evanjelis, ou ka fè sa w vle kòm mizisyen, ou ka fè sa w vle kòm dyak, ou ka fè sa w vle kòm adoratè, sa vle di se pa kòm se sèl ou k la, entonse yo dwe tolere w nan nenpòt sa ke w ap fè, si w pa la, paske obliga w fè w la, alelouya, paske sèl ou k ka fè l. Non frè m, non sè m yo, non pastè, non evanjelis, non ou menm yo rele apòt, dèyè chak òm de Dye, Bondye gentan gen youn l ap prepare. Aprè chak pastè, Bondye gen yon grenn pastè l gentan prepare. Alelouya. Aprè chak pastè, menm si w pa wè l, Bondye gen youn li gentan prepare la. Bondye gen l ap prepare la, menm lè w pa ta konn sa. Menm lè w pa ta konn sa, Bondye gen yon moun l ap prepare. E sa k fè, piske Jwif yo pa t aksepte Jezi, kounye a la, Bib la di w nan vèsè 12 la, men tout lòt moun ki kwè nan li yo, tout lòt moun ki te resevwa l yo, Bondye ba yo pouvwa pou yo vin devni pitit Bondye. Sa k privilèj ki te pou sèlman pèp jwif la, kounye a nou menm lè payen nou vin jwi yo, jwi yo paske pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Sa vle di, Jwif yo, sa n vle esplike w la, Jwif yo pa t endispansab pou Bondye. Jwif yo pa t endispansab pou Bondye. Se sa k fè Bib la fè w konnen, nan Matye chapit 22 a la, Bib la, Jezi Kris bay yon parabòl, yon papa ki te gen pitit li ki t ap marye, kounye a la, li voye al envite, li voye moun, alelouya, yon seri de domestik al chache moun, al envite moun pou nòs la. Epi moun sa yo ki te aksepte envitasyon an, tande wi, yo te aksepte envitasyon an, se lè pou yo ta ale nan nòs la, kounye a la yo vin ap bay eskiz wi, yo aksepte envitasyon an, yo resevwa envitasyon an. Kounye a, lè lè a rive kounye a la, pou yo antre nan nòs la, pou y al patisipe nan nòs la, kounye a la, lè y al kote yo, yo chak prezante yon eskiz, e selon parabòl la, gen ladan yo menm tiye ladan yo. Kounye a, mèt nòs la, mèt chèf nòs la, ki se papa k t ap òganize nòs la pou pitit la, kounye a la, li santi l fache, li santi sa k fèt la se yon maledve li ye, li pa ka fin envite moun sa yo nan nòs pitit li, e yo aksepte envitasyon an, kounye a, lè pou yo patisipe nan envitasyon an, y ap prezante yon pakèt eskiz, eksetera, jiskaske yo menm rive touye, alelouya, yo menm rive touye nan moun yo te envite yo. Nan moun ki t al envite yo a. Kounye a, Bib la fè w konnen misye fè, chèf la fache, kounye a l di domestik yo konsa, ale nan tout lari yo, ale nan tout savann yo, nan tout ri, nan tout kwen, envite tout moun nou jwenn nan lari a, moun ki avèg, moun ki kokobe, moun ki, nenpòt moun, ni bon kou move moun, envite tout. Alelouya, paske fòk nòs la fèt kanmenm. Mwen vin di w sa, legliz Bondye pa gen moun ki ka bloke l. Ministè Kris la pa gen moun ki ka bloke l. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Aprè sa, pandan w la, w ap travay kay Bondye a, Bondye gentan gen yon grenn moun deyò la l ap prepare pou pran plas ou a. Wi, Bondye gen yon grenn moun, nou pa konnen se nan lemond li ye, nou pa konnen se anndan legliz la li ye, Bondye gen yon grenn moun l ap prepare pou pran plas pastè a, pou pran plas evanjelis la, pou pran plas mizisyen an. Pafwa nou, jodi a nou jwenn mizisyen, mizisyen yo anndan legliz jodi a, anpil ladan yo, yo ògeye, yo konprann, alò piske se yo menm k ap jwe mizik pou fè moun danse, si yo pa la, alelouya, e pwogram nan p ap kapab bay byen, paske se mizisyen yo ye, pwogram nan pa ka, moun p ap ka danse, moun p ap ka vole, yo p ap ka ponpe, mizik la p ap gen sans, travay, sèvis la p ap gen sans si mizisyen yo pa la, si gitaris la pa la, si batè a pa la, si piyanis la pa la, e si basis la pa la, e pwogram nan ap gen pwoblèm. Non, ou mèt ap kale kò w, fè tout sa k depan de ou menm. Pran pòz se sèl ou menm ki ka fè l. Pran pòz se sèl ou menm ki la. Pran pòz se sèl ou menm ki se dènye kokakola nan dezè a, ou twonpe. Bondye li menm, aprè w li gen yon lòt grenn l ap prepare. Li gen plizyè grenn l ap prepare aprè w. Pandan w pa la, e nan boul je w la, w ap gade w wè Bondye ap vin avèk plis moun ki kapab e moun ki gen plis kapasite pase w. Bib la fè konnen, men mèt la, kisa k te pase? Li te jwenn moun. Li te jwenn moun ki te patisipe nan nòs la. Anben, se sa nou vin di w la. Alelouya. Depi nan kòmansman, Satan li menm se plan l sa. Se Satan li menm k ap travay nan kè lòm. Nou menm lè n ap travay kay Bondye pou l fè n konnen nou endispansab kay Bondye. Konsa, nou neglije nan travay yo. Jan n ta dwe fè travay la, jan Labib mande nou pou nou fè l la, nou pa vle fè yo konsa pafwa. Jan Bondye mande n pou n travay pou li, jan n ta dwe zele nan travay la, responsablite n ta dwe genyen nan travay la, jan n ta dwe jere legliz la kòm pastè, jan n ta dwe sèvi avèk moun yo kòm pastè, jan n ta dwe sèvi avèk manm legliz yo kòm pastè, jan n ta dwe trete yo, jan n ta dwe renmen yo, jan n ta dwe pale avèk yo, jan n ta dwe sèvi avèk travay Bondye, avèk ministè a. Alelouya. Souvantfwa, nou konprann legliz vin devni eritay manman nou, legliz vin devni eritay papa yo. M ap gade sou rezo a, yon seri de pastè k ap pale, alelouya, k ap di w konsa, legliz sa kote l ap dirije a, se li menm ki chèf ladan. Lè l ap pale avèk manm legliz yo, pèsonn pa gen dwa vin foure bouch yo, bouch sesi, bouch sela, bouch sesi, bouch sela, nan afè li menm avèk manm legliz li. Lè l ap mande manm legliz li lajan pou l fè sosyal, pou l fè bò isi, moun pa dwe foure bouch. Sa vle di nèg yo fè w konnen, nan legliz, legliz pa yo a, legliz y ap dirije a, nan biznis pa yo a, nan antrepriz pa yo a, yo ka di sa yo vle, yo ka fè bagay la jan yo vle, yo ka fè sa yo vle. E sa k fè nou wè pastè jodi a k ap anseye legliz oloskòp, k ap anseye legliz bagay dyabolik, k ap anseye legliz kabala, nou jwenn nèg yo, yo se masonlòj, yo se dyab anndan legliz, e pèsonn pa ka di anyen paske legliz, moun, manm sa ki devan yo a, se eritay manman yo avèk papa yo. Se byen manman ak papa te kite pou yo, yo ka fè sa yo vle. Kounye a, lè yon òm de Dye kanpe, lè yon fanm de Dye kanpe, ki tankou Jan Batis ki brav pou denonse malpwoprete y ap fè anndan legliz Bondye a, jan y ap fonksyone avèk legliz Bondye a, tankou yon pastè ane pase, gwo pastè Gregory, pou l kanpe pou l di moun yo konsa, alelouya, nan fen ane a, chak manm dwe bay 350 dola ameriken pou peye Bondye pou ane sa ke Bondye te ede w pase san malad, san aksidan. Si m t ap peye Bondye tankou otè a chante, si m ta gen pou m peye, kòman m t ap peye Bondye? Bon, David ki David, li di nan Sòm 116 la, alelouya, kisa pou l fè pou l ta peye Bondye? Ale pou tout byen Bondye fè nan lavi l. Kisa pou m ta bay Bondye pou tout byenfè li yo nan lavi m? Alelouya. E otè a chante pou l di konsa, mwen pa gen mo. E David di se koup delivrans la l ap pran, li pral fè lwanj pou Bondye. E sèl lwanj, e sèl adorasyon n ka bay Bondye, paske Bondye pa sèvi ap lajan. Bondye pa bezwen dim, li pa bezwen ofrann. Kounye a yon pakèt nèg magouyè k ap itilize legliz pou yo vin, pou ale kòm byen prive yo, kòm antrepriz yo pou yo fè lajan. Pou nèg la fè w konnen chak manm dwe peye 350 dola ameriken, e pafwa lè se pa jèn 40 jou pou moun ap peye 1000 dola ameriken pa tèt pou yo priye pou ou, si w pa peye 1000 dola ameriken sa yo p ap priye pou ou. Alò 350 dola ameriken an, ou te dwe bay non ou menm ki ta renmen pou yo priye pou ou nan fen ane a, gwo nèg sa yo, gwo bishop sa yo, paske lè yo priye pou ou se Jezi ki priye pou ou, e syèl la k louvri pou ou. Manti! Manti! Sa vle di, li bay kontak li sou rezo a, alelouya, li bay kontak li sou rezo a, si w ta renmen l priye pou ou pandan 365 jou a pou l deklare sou lavi w, fò w ka voye kòb sa sou kont pastè, sou kont Chekina, alelouya, si w pa voye kòb sa, l p ap priye pou ou. Sa vle di, nèg yo konprann legliz se byen manman ak papa yo, yo di sa yo vle, yo fè sa yo vle, kounye a ou menm ki dèyè a, ki se yon ti Jan Batis, ou menm ki dèyè a, ki se yon Miche, ki kanpe devan Akab pou di Akab, monchè, sa w ap fè a pa bon, ou menm avèk Jezabèl ke w te touye m, ou te mete m nan prizon, ke w te rayi m, ou fè sa w vle avè m, sa w ap fè a pa bon. Alelouya, e ou menm ki se yon ti yon Jeremi k kanpe, alelouya, yo wè w kòm yon ti advèsè, kòm yon ti bat kò. Non. Alelouya. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Aprè Noye, alelouya, Satan li menm te konprann. Aprè l te itilize, alelouya, aprè l te itilize Kayen pou tiye Abèl, travay Bondye a t ap bloke, travay Bondye a pa ka bloke. Dyab la pa ka bloke travay Bondye a. Alelouya, nou menm pastè, nou pa ka bloke travay Bondye a. Si w pa la, Bondye gen yon lòt moun, li gentan gen yon lòt moun deja nan plas ou. Tande sa, Bondye gentan gen yon lòt moun nan plas ou deja san w pa rann kont. Li gentan gen yon lòt moun nan plas ou deja, mizisyen, san w pa rann kont. Bondye gentan gen yon moun nan plas ou deja, fo apot, alelouya. Ou menm k ap fè betiz, Bondye ap voye yon moun, alelouya, ki se yon vrè sèvitè. Ou menm mizisyen, ou menm Bondye te mete ap lave legliz la, ou menm Bondye mete kòm entèsesè pou vin ouvri pòt legliz la, ou pran pòz, ale ou bouke oubyen ou dekouraje, oubyen ou pran pòz ou twò enpòtan, ou menm Bondye bay yon plas anndan legliz ou, w ap pran pòz ògèy vin moute anndan w tankou Lisifè. Ògèy te moute nan tèt li, li te bezwen pran plas Bondye, li te bezwen pou moun ap onore l, adore, pou zanj adore l, ba l adorasyon k pa t pou li, li te pran echèk, men travay Bondye a, wayòm Bondye a te kontinye. Se Lisifè ki te tonbe, e Lisifè ki te pran echèk, men Bondye te kontinye, Bondye te toujou rete Bondye. Sa vle di si w pa la Bondye ap toujou rete Bondye. Ou kwè nan Bondye, Bondye ap toujou rete Bondye. Ou pa kwè nan Bondye, Bondye ap toujou rete Bondye. Ou fè volonte Bondye, Bondye ap toujou rete Bondye. Ale, se ou menm k ap pran echèk, e ou k ap soti mal, e ou menm k ap gaspiye, se ou menm k ap pran wont, se ou menm, alelouya, k ap pèdi. Alelouya. Ou fè travay la byen, Bondye ap onore w. Ou pa vle fè l byen, Bondye gon moun nan plas ou. San w pa rann kont. Wi, aprè Abèl, aprè Abèl, Bondye te gentan gon Sèt. Alelouya, li t ap prepare pou vin pran plas Abèl la. Aprè Sèt, Bondye te gentan gon Enòk, li t ap prepare. Alelouya, menm lè n pa konn anpil de Enòk, men Enòk se te yon sèvitè Bondye, alelouya, ki t ap mache dwat devan Bondye. Bondye pran l ale avè l, alelouya, san l pa kite l wè lanmò. Aprè Enòk, gon Noye k parèt, ki fè ladiferans. Travay Bondye a pa ka bloke, ministè Kris la pa ka bloke. Bondye ap toujou gen moun k ap sèvi l fidèlman. Alelouya. Menm si w ta wè nan yon zòn, nan yon peyi, nan yon kay, nan yon legliz, tout moun tonbe nan kòripsyon, Bondye ap gen yon grenn kanmenm. Bondye toujou gen yon seri de grenn li rezève, l prepare yo, l kapasite yo pou kapab kontinye travay li a, pou kapab kontinye leve non l, pou kapab kontinye fè travay la jan l dwe fè l, pou non l, alelouya, kapab rete anwo. Wi, aprè Noye, Bondye te gen yon Abraram. Aprè Abraram, alelouya, gen Izaak, Jakòb. Aprè Jakòb, Bondye gen yon Jozèf. Aprè Jozèf, alelouya, Bondye gen yon Moyiz. Bondye chwazi Moyiz. Moyiz ap fè mirak, ap fè sinyal. Nèg ki wè plis mirak nan Bib la, nèg ki wè, ki te plis zanmi Bondye nan Bib la, nèg ki fè plis esperyans avèk Bondye nan Bib la. Moyiz pa t gen youn avan l ni aprè l. A, men Bondye ba l lòd, men kòman l dwe fonksyone, men kòman l dwe fè bagay yo. Li vin rive yon moman, li fè betiz. Alelouya, Bondye pale avè l. Alelouya, li ba l yon lòd. Alelouya, pou l te fè travay la. Fè sa Bondye te mande l fè a selon lòd Bondye. Li dezobeyi Bondye, li menm avèk Arawon. M kòmanse rive nan mesaj la la wi. Li menm avèk Arawon, kounye a sa k te pase? Bondye te gentan gen yon Jozye la l t ap prepare san Moyiz pa t rann kont. Alelouya. Bondye t ap prepare Jozye la san Moyiz pa t rann kont ke se Jozye ki ta pral pran plas li. Moyiz pa t janm panse ke l pa t ap antre Kanaran. Moyiz, nan tout pakou li yo, nan tout efò li yo, nan tout sakrifis li yo, li gen nan tèt li l ap mennen pèp la Kanaran kanmenm, l ap antre Kanaran kanmenm. Men, piske li te dezobeyi Bondye, epi li jwenn avèk yon sipriz. Li jwenn avèk zo grann li, malgre Moyiz pa peri, men l pa antre Kanaran. Bondye te gen Jozye l ap prepare la san Moyiz pa t rann kont. Wi, pastè, Bondye gen yon moun l ap prepare la, li gen yon òm fidèl l ap prepare dèyè w la san w pa rann kont non. Ou menm k ap pran pòz pi fò anndan legliz la, se sèl ou menm ki kòk chante anndan legliz la. Bondye gen yon moun l ap prepare ki dwat, ki pi dwat pase w, alò ki p ap dezobeyi l, ki p ap fè l wont, ki p ap blasfeme non l, alelouya, nan konduit ou, nan jan l ap fè bagay la, alelouya. Li genyen la l ap prepare san w pa rann kont. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye, papa. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Pèsonn pa ka bloke ministè Kris la. Alelouya. Ou mèt leve la, w ap kwè, ou kwè nan Bondye, ou pa kwè nan Bondye. W ap pale Bondye mal, ou pa, alelouya, ou pale byen de Bondye. Pèsonn pa ka bloke Bondye. Ministè ap kontinye jiskaske Kris retounen. Moun ki kwè nan Kris yo ap toujou la. Wi. Bondye di Moyiz konsa, non, nou pa ap antre Kanaran. Bondye pale avèk, alelouya, Moyiz, men dabò li di Arawon, li di Moyiz konsa, men Arawon, li menm tou, li fè yon pakèt fot. Li fè yon towo bèf, m ba l chans. Li kritike w, ou mande m chans pou li, m ba l chans. Kounye a la, l vin dezobeyi ansanm avè w. Li te ka ede w, alelouya, pou w pa t dezobeyi m. Paske depi nan kòmansman, se li ki t avè w, kòm, alelouya, kòm pwofèt. Alelouya, li pa ede w. Men misye li menm, tan m poko, misye li menm nonplis, li p ap antre nan, alelouya, Kanaran. Epi, Bondye di Moyiz konsa, retire rad ki sou kana, ki sou Arawon an, retire rad sasèdòs ki sou Arawon an, abiye pitit li, m kwè Eleyaza, epi se li menm k ap pran plas li, k ap pran plas Arawon, epi Arawon p ap antre. Arawon pa t janm konnen nan lespri li, se Eleyaza, youn nan pitit yo ki ta pral pran, alelouya, ministè, pran plas li a nan moman sa. Li te ka, li te, li t ap panse lè l mouri, alè youn nan pitit li yo, pitit ki pi pwòch la, sa Bondye te prepare a, li ki te ka pran plas la, men l pa t janm konnen nan moman an. Sa vle di ou konprann, gen moun ki, gen nèg k ap fè plan sou ministè a la, k ap fè plan pou pitit pitit, pou madanm, pou bò isi, pou bò lòt bò, paske yo konnen yo etènèl. Pèsonn pa etènèl nan plas, nan ministè Kris la. Pèsonn pa etènèl nan pozisyon gen anndan legliz. Pèsonn pa etènèl. Pèsonn pa etènèl. Alelouya. Pa konprann legliz Kris la se pou ou li ye. Ale, kesyon m ap poze w, konbyen san, alelouya, ki sakrifis ou te fè pou legliz? Alelouya, konbyen legliz koute w? Konbyen chak manm sa yo ki anndan legliz la, ki pou ou konn pri chak manm sa yo koute? Ou konn pri chak manm sa yo koute? Ou konn pri chak manm sa yo koute? Ou konn sakrifis Bondye fè? Alelouya, kòman Bondye te goumen pou l pran moun sa, rachte moun sa nan men dyab, pou yo rive kote yo rive la, pou yo vin devni manm legliz sa yo, epi pafwa fè frekan avè yo, ou sèvi avè yo nenpòt jan, e kòm se pitit manman w ak papa w yo ye. Jodi a gen moun anndan legliz, yo se de lidè anndan legliz, yo pale avèk manm legliz pi dwòl ke pwòp pitit yo wi. E pitit yo k nan betiz k ap fè tout tenten, yo pa pale avè yo jan y ap pale avè, y ap trete manm legliz wi. E kòmsi manm legliz, e kòmsi legliz son, m te ka di w son eritay li ye pou yo wi. Wi! Bondye di Moyiz konsa, Arawon p ap antre. Retire rad la sou Arawon, mete l sou pitit li. Pi pi devan, li di Moyiz, ou menm tou, ou menm tou, ou p ap antre. Alelouya! E mete men w sou Jozye. Alelouya! E Jozye k ap pran plas ou a. Se fini. Alelouya! Travay la kontinye. Li kontinye avèk Jozye. Aprè Jozye, alelouya, Bondye jwenn yon Jedeyon. Aprè Jedeyon, Bondye jwenn yon Jefte. Aprè Jefte, alelouya, Bondye pral jwenn yon Debora. Tout nèg lage yo nan kouri, tout nèg al kache, alelouya, nan Jij chapit 5, Jij chapit 4, chapit 5, tout gason yo lage yo nan mawon paske yo nan peche, alelouya, lavi yo nan salte. Nèg ki te dwe mache dwat devan Bondye, ap fè volonte Bondye, ap viv nan obeyisans, yo lage kò yo nan tenten, kounye a pa gen gras Bondye, yo pèdi favè Bondye, yo nan mawon, nan tout mòn, kounye a e sèl Debora Bondye te jwenn yon fanm, alelouya, ki te kapab bay Bondye tan l, yon fanm ki te brav, yon fanm ki te bay temwayaj, yon pwofetès, alelouya. Pafwa n ap kritike fanm, kritike moun, kritike lòt bò, o entèl fèk parèt la, e li gentan bò isi, entèl fèk konvèti la, e li gentan bò lòt bò, entèl fèk bò isi, alelouya, y ap achte figi moun, alelouya, men bann parese sa yo k anndan legliz pafwa, e moun ki t ap jwe avèk levanjil Kris la, gras ou te genyen an, ou wè w kòmanse pèdi l, lè w te konn preche, gras ou te genyen an, ou wè w kòmanse pèdi l, lè w te konn dirije, gras ou te genyen an, ou wè w kòmanse pèdi l, ou wè w kòmanse pèdi favè Bondye kòm pastè, ou wè w kòmanse pèdi favè Bondye nan bagay ou te konn fè pou Bondye, alelouya, se paske ou pran pòz twòp enteresant, w ap fè twòp estil ladan, ou kòmanse pèdi favè Bondye jiskaske, alelouya, tout pèp la pral wè dja ministè w fini, tan w fini, dja Bondye pa bezwen w ankò, kounye a l gon lòt moun yo pral mete nan plas ou. Lè yo pral goumen, jodi a gen moun k ap goumen pou plas anndan legliz. Lè sa n ap goumen, n ap tire chèz, kraze, brize. Alè tankou fwa pase a, m ap tann yon temwayay, yo t ap wen yon pastè nan òdinasyon yon pastè, kout chèz tire, alelouya, moun pran kou, moun pran kalòt, moun pran kout pwen bò isi, paske se konsa bagay la ye, paske nèg yo ap goumen pou biznis, e pa bagay Bondye, paske yon vrè òm de Dye pa ap janm goumen dèyè pastè. Yon vrè òm de Dye, anvan pou l aksepte pou l dirije yon legliz kòm pastè, l ap goumen anpil avèk Bondye paske l konnen se youn nan angajman ki pi difisil ki pral rann anpil moun pa sove. Gen anpil moun jodi a k p ap sove kòm pastè, si yo te yon manm yo te plis ka sove ke pastè. Wi. Wi, Bondye, alelouya, aprè Debora, nèg yo al kache, Bondye jwenn Debora. Li jwenn Debora, li jwenn yon fanm. Bondye ap jwenn yon grenn moun kanmenm. L ap jwenn yon moun, yon tafyatè, l ap netwaye, l ap mete l nan plas wa. L ap jwenn yon pwostitiye, l ap netwaye, l ap mete l nan plas wa. L ap jwenn yon vòlè, l ap netwaye, l ap mete l nan plas wa. L ap jwenn yon gang, l ap netwaye l, l ap mete plis gras, plis onksyon, plis pouvwa, plis imilite, plis fidelite, plis lanmou, plis devouman pou fè travay la pi byen pase w. L ap netwaye yon vòlè, l ap netwaye yon kidnapè, l ap netwaye yon masonlòj, l ap netwaye yon nèg ki atè, ki pa kwè nan Bondye, k ap pale Bondye mal, epi w ap wè Bondye transfòme moun sa, e tankou yon sòl de tas pou travay la kòmanse. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Alelouya. Moun ap jwenn yon moun, Bondye ap jwenn yon moun fou nan lari, l ap netwaye l, li transfòme l, k ap dòmi nan lari. Alelouya. Bondye ap transfòme l, li lave l, li pirifye l, li mete gras li nan lavi l, travay la ap kòmanse. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye, tande. Ou pa endispansab kay Bondye. Wi, ou pa endispansab. Wi. Aprè Debora, aprè Debora, nou wè, lè Debora pale avèk Barak, li di l konsa, Bondye di konsa, dja viktwa se pou nou li ye. L ap ban nou, l ap ban nou viktwa sou wa Kanaran. Kounye a, misye reponn, li di Debora konsa, si w pa al avè m, m p ap fè yon pa. Debora di, oke, men m pral avè w, men glwa a se pou yon fanm li ye. Paske Bondye ap livre wa Kanaran nan men yon fanm. Istwa Jayèl la, yon fanm ki te tiye wa pandan l ap kouri konsa, li bouke nan batay la, lè li rive kay Jayèl, yon fanm, kounye a li di fanm nan ba l dlo, epi Jayèl ba l lèt, li bwè l, fè l dòmi, epi l pran gwo klou, alelouya, li kloure, alelouya, nan fon misye, l tiye l. Jan Debora te pwomèt li a. Wi, jan Debora te pwomèt li a. Nan Samyèl chapit premye, nou jwenn yon Eli, nou jwenn yon prèt Eli k ap fè betiz nan prezans Bondye. Nou jwenn yon prèt Eli k ap fè betiz, pitit li ap fè peche, pitit li ta dwe egzanp anndan legliz la, pitit li ta dwe egzanp pou pran plas misye nan ministè a, epi se yo menm ki marye anndan legliz la, epi k ap kouche avèk lòt fanm nan je pèp la, pèp la konnen, e ale yo pote plent devan Eli, yo di pitit wa yo nan kòripsyon, yo nan adiltè, yo nan, alelouya, y ap pwofane tanp Bondye a, y ap pwofane sakrifis Kris la, y ap pwofane ministè Kris la, ou se papa yo, ou dwe bloke yo, ou dwe bloke nèg sa yo, ou dwe met nèg sa yo nan disiplin. Non, misye pa tande. Jodi a gon pakèt pastè nan legliz, madanm yo nan tout betiz, yo pa mete madanm yo nan disiplin. Pitit yo nan tout betiz, yo pa mete yo nan disiplin. Gen moun legliz la, moun ki bay plis lajan, moun, alelouya, ki pi pwòch yo, alelouya, yo nan tout betiz, yo pa menm kalifye menm pafwa nan pòs, alelouya, lajan yo, pouvwa yo, konesans yo, mete yo, alelouya, fanmi, mete yo nan plas anndan legliz. Bondye pral fè w wont, pastè, Bondye pral fè w wont, plas anndan legliz, e pa siyati, e pa diksyon, e pa lajan, e pa bay bon ofrann, e pa kalifikasyon, se Bondye ki mete moun nan plas anndan legliz, paske depi lè w pa fè travay la byen, Bondye ap retire w, li mete yon lòt moun nan plas ou. Wi. Gon Samyèl ki parèt, gon Eli k ap fè betiz, ki pa tande vwa Bondye, ki pa tande vwa ansyen yo, ki pa tande vwa pèp la, atravè kòripsyon, abominasyon, derespektan, salte, pitit gason l yo ap fè l pa tande, li pwoteje yo, li fè kòmsi l pa wè sa k ap pase yo. Kounye a, Bib la fè w konnen, ofrann pèp la, ofrann k ap antre nan peyi a, alelouya, nan ministè a, misye pran ofrann sa yo, l gaspiye l avèk moun pa l, avèk pitit li. Kounye a, Bondye voye yon zanj vin di Eli konsa, alelouya, sa m te di m ap fè avè w la, m p ap fè l ankò. M te pwomèt ou yon pakèt bagay, m te pwomèt ou yon pakèt bagay de pitit an pitit ap mache nan ministè sa. Di a sa m te di a, m p ap fè l ankò paske w tonbe nan kòripsyon. Ou renmen pitit ou plis ke mwen menm. Ou pran ofrann pèp la. O, alelouya. Ou plen vant ou avèk ofrann pèp la. Ou anrichi tèt ou avèk moun pa w yo, moun pwòch ou yo, gabinè, alelouya, kabinè w yo, nèg ki nan kòripsyon avè w yo, se yo menm ki jwi ofrann nan. Poutèt sa, alelouya, sa m te di m ap fè avè w la, m p ap fè l ankò. Di a, alelouya, ou pa prèt mwen ankò. Lè a pral rive, m pral retire w nan plas la, m pral imilye w, e m pral fè w pase wont, e m ap pran yon moun ki pwòch ou, alelouya, pou vin pran plas ou, k ap pi fidèl avè m, k ap fè bagay la pi byen pase m, epi m ap tiye depi se moun lakay ou, depi se moun lakay ou, tout ap mouri nan lajèn, epi ou menm m ap kase kou w, epi de pitit ou yo, sa ap tankou yon sinyal pou ou, sa ap pou ou yon sinyal, m ap touye, sa pou ou yon siy, m ap touye de pitit gason w yo nan sèl jou, pou w kapab konprann avèk nan ministè m nan pa gen moun ki endispansab. Aprè chak moun, alelouya, m gon moun dèyè, m gon moun m ap prepare dèyè, menm lè w pa wè l. Bondye di Eli konsa, m gon moun k ap vin dèyè w la, wi. M gon moun m ap prepare w la, w pa konnen l. M gon moun la nan mitan w la m ap prepare w, w pa konnen. Enben, kiyès li ye? Pitit, men, pitit fanm sa Eli t ap trete kòm fanm fòl la, kòm fanm enpi a, kòm fanm abominab la, Ana, Àn sa, alelouya, ki t al priye a, enben, se moun sa Eli te trete kòm moun tèt pa byen an, enben, se pitit fi sa ki pral pran plas Eli san Eli pa t janm rann kont. Malgre Bondye rele Samyèl, Samyèl poko konn vwa Bondye, l al kote Eli, li di Eli, alelouya, èske w te rele m, èske w te rele m? Nan twazyèm fwa Eli di l konsa, Eli vin konprann se Bondye k ap rele Samyèl, epi kounye a la, Eli menm, Eli k pral di Samyèl konsa, twazyèm fwa lè vwa a rele w, di l konsa, menm la, pale avèk sèvitè w, sèvitè w, pale, sèvitè w ap tande. Enben, sa k pase vre? Nan 1 Samyèl chapit 4 la, 1 Samyèl chapit 4 la, chapit 5, chapit 6, dja Eli mouri. De pitit yo mouri nan lagè. Alelouya! E sa nou te konn nouvèl, nou konn istwa byen. De pitit misye yo mouri nan chapit 4 la, mouri nan lagè, yo sezi bwat kontra, epi Eli te sou chèz la, lè l tande de pitit yo mouri, alelouya, yo sezi bwat kontra, l sot sou chèz la, kou l kase, jan Bondye te pwomèt li a. Aprè Eli, Bondye mete Samyèl nan plas Eli, youn nan gwo pwofèt ki fè istwa. Wi, pèsonn pa endispansab kay Bondye. Pèsonn pa endispansab kay Bondye. Alelouya. Aprè Samyèl, alelouya, gon Sayil, pèp la vin mande ki wa. Yon moman non wa Sayil, Sayil ap fè betiz, li dezobeyi Bondye, li konprann avèk pouvwa l, avèk lame l, l ap ret nan ministè a pou lavi. Bondye imilye l, li tonbe nan tenten, li tonbe nan betiz, li tonbe al kay divinò. Bon, gras Bondye kite l, Bondye vomi l, Bondye pa pale avè l ankò. Menm lè l sou pouvwa, li toujou pastè, li toujou wa, men gras Bondye ale. Jodi a gon pakèt nèg, menm si w wè nèg yo ap briye sou entènèt la, menm lè w wè nèg yo ap pale nan tout kalite lang, y ap chante katamwa, y ap vwayaje nan tout peyi, Bondye gentan kite yo lontan, Bondye gentan vomi yo lontan, tankou legliz, tankou pastè legliz Lawodise a, Bondye vomi yo lontan, Bondye pa avè yo lontan, Bondye kite yo depi dè tan, alelouya, alelouya, son zosman k la, son tonm blanchi k la, Bondye pa avè yo depi lontan, tankou Samyèl, tankou Sayil te nan ministè a, li pral nan batay, l ap bo isi, l ap fè tout kata, chante tout katamwa l, men Bondye te gentan vomi l lontan. E sa k fè pandan Samyèl ap kriye pou Sayil, Bondye di, monchè, ki ton w ap fè, ki ton w genyen? E ton w genyen fò w ap kriye pou nèg sa? M gentan rejte l lontan wi. Sa gen moun w ap priye lè w ap mande mizerikòd pou li, Bondye gentan rejte l lontan. Gen moun w ap fè jèn pou li, pou Bondye restore l, pou Bondye itilize l, pou Bondye ede l, Bondye gentan rejte l lontan. Gen moun ou pa bezwen pèdi tan ap jene pou li. Gen moun ou pa bezwen pèdi tan ap priye pou li. Gen moun ou pa bezwen tan ap mande, ap pèdi tan ap mande Bondye mizerikòd pou li, Bondye gentan rejte l deja. Sa Bondye di l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Ale kout fwèt Bondye pral ba li a, l ap ba li l kanmenm, l ap pran kout fwèt la kanmenm, l ap pran kout sentiwon an kanmenm. Ou mèt jene, ou mèt jene, ou mèt, alelouya, ou mèt jene, ou mèt jemi nan plas Bondye, sa Bondye, alelouya, nan pye Bondye, sa Bondye gentan di a, l ap fè l kanmenm. Sa ke Bondye te yon moman di Jeremi konsa, ou pa bezwen priye, ou pa bezwen priye ankò nan plas. Ou pa bezwen priye m ankò pou pèp la, pa sipliye m pou pèp la ankò, pa gen chans ankò. Se pinisyon k rive. Wi, Bondye pran, Bondye pran. Epi pandan Sayil ap fè tout betiz sa, Bondye te gentan voye Samyèl al wen David nan dezè a, san pèsòn pa konnen, sèl fanmi wa Izayi, sèl fanmi Izayi konnen. Alelouya, se papa David ak frè l yo konnen. Alelouya, si frè l yo te bay yon ti soupson sou sa, n pa konnen. Wi, pandan Sayil ap fè betiz, alelouya, nèg Bondye pral met nan plas li a, Bondye itilize l pou l leve yon defi ann Izrayèl. Nèg Bondye pral itilize l nan plas li a, e nèg sa k pral jwe mizik pou li, e nèg sa, alelouya, atravè santifikasyon, atravè sentete, alelouya, k ap fè demon sot nan lavi misye, apa Bondye kite l, demon antre nan lavi l. Gen moun la, menm si w wè y ap pale la, e demon k ap pale nan bouch yo, wi. Ou wè ògèy, ou wè jan y ap chante katamwa, lavi yo plen demon, wi. E si gon prezans Bondye k manifeste, si Bondye ta vle fè demon manifeste la, y ap pase wont, wi. Wi, y ap pase wont. Paske Bondye gentan kite yo tankou Sayil. Sayil ap monte desann epi demon gen pouvwa sou li. Bondye bay yon demon pouvwa pou l antre sou Sayil paske Bondye pa avè l ankò. Sa vle di gen yon pakèt moun la, lè dyab pral lage dèyè yo menm lè yo anndan legliz, menm lè yo se pastè. Ou pa tande gen yon pakèt pastè la, malfèktè touye yo, pran zonbi yo, gaspiye yo. Yon pakèt moun anndan legliz, evanjelis, predikatè, yo touye yo, gaspiye yo. E Bondye k pa avè yo ankò. Bondye gentan kite yo lontan. Yo te konnen yo te endispensab. Pandan Bondye ap ouvri pòt pou yo, y ap fè komès avèk levanjil la, y ap fè moun desepsyon avèk levanjil la, yo lage kò yo nan tout betiz, nan tout peche, epi yo kontinye nan ministè. Alelouya. Bondye kite yo lontan, epi lè yo lage dèyè yo, yo pike yo nan tab tounant, yo gaspiye lavi yo avèk tout Bib la, avèk tout ministè a. Wi. Wi, se konsa. Sayil sa pa t janm konnen David ki t ap jwe mizik lakay li a, e David ki t ap vin pran plas li a. Kounye a, lè misye vin ta sispèk ke David pre twòn nan, e lè David fin touye Golyat. E lè David fin touye Golyat. Men David ap manje avèk Sayil, ap sèvi pou Sayil, li pa janm konnen Bondye, e lè David sa se li Bondye ap prepare pou pran plas li. Wi, lè l vin wè pèp la renmen David, lè David fin tiye Golyat, kounye a la, misye, jalouzi antre anndan kè l. E sa k fè gon pakèt nèg la, ou wè k ap menase moun, nèg, gon seri de nèg la k anndan legliz, yo mete moun deyò. Yo mete yon seri de moun deyò anndan legliz la, yo nèg ki gen je klere, nèg k ap denonse peche, nèg ki kanpe anfas yo, k ap di pastè sa w ap fè a pa bon, e pastè, e vre, bon, men jan w fè l la, ou mal fè l, ou ap mal fonksyone, travay Bondye a, men sa Labib di, men sa Labib di. Men, kounye a, misye li menm antanke pastè, li wè ministè l menase, li wè biznis li menase, li wè antrepriz li menase, nèg je klere sa, si l pa mete l deyò, dja, demen maten, pèp la ka chwazi l atravè konesans li, atravè fidelite l, atravè tankou yon David konsa, alelouya, gon David k ap vin pran plas Sayil la, li met nèg la deyò. Ou tande detanzantan pastè ap met moun deyò legliz? Ap met moun deyò legliz, ap fè moun pase wont, pase legliz yo. Paske moun sa, moun je klere sa menase ministè l. Wi, Pa gen moun ki endispansab pou Bondye. Ou mèt mete 1000 moun, 1000 moun deyò legliz, ale w ap pase wont kanmenm. Moun sa w met deyò a, si e li Bondye chwazi pou pran plas ou a, l ap pran plas ou a kanmenm. Tankou sa Salomon te fè l. Lè Salomon vin tonbe, li lage kò l nan betiz, li konprann li endispansab kay Bondye. Bondye ba l sajès, Bondye ba l richès, li ba l glwa. Salomon pa gon wa k leve kont li, al nan batay, al nan lagè. Se youn nan wa ki jwi plis privilèj nan tout wa Izrayèl. Pandan Salomon, alelouya, te wa, olye wa latè, alelouya, ta leve kont li kòm ènmi, alelouya, se lajan yo te pot ba li, se richès yo te konn ba li, e lò yo te konn pot ba li pou yo vin konn ki moun ki Salomon, atravè sajès bon konprann ke Bondye te ba li, olye yo te goumen kont li. Anben, lè l lage kò l nan kòripsyon, nan betiz, nan fè vye otèl pou fo dye madanm li yo, epi l kòmanse adore dye etranje sa yo, fo dye sa yo, fo demon sa yo, fo zanj sa yo, anben, sa k pase? Bondye voye pwofèt ay al di misye konsa, alelouya, al di misye konsa, di a, ou p ap wa ankò. Sa k fè m p ap detwi w, m p ap pete fyèl ou. Pale, alelouya, pandan w vivan, se paske m te fè yon pwomès avèk David ki te rete fidèl avè m. Men lè w mouri, ya, tout bagay ap fini. M ap mete yon moun nan plas ou. Kounye a la, sa k pase? Jewobowam ki te pi pre misye, ki te kòm yon sèvitè, kounye a la, l lage dèyè Jewobowam pou l tiye Jewobowam. Paske lè l vin sispèk, Bondye bay lòd pou pwofèt la, alelouya, al wen, alelouya, wen Jewobowam nan plas li, li lage dèyè Jewobowam pou l touye Jewobowam. Jewobowam mawon, l al mawon ann Ejip, epi sa k vin pase? Salomon mouri, yo mete Wobowam nan plas li, epi misye kounye a nan mal fonksyone, pèp la vin kite misye, li rete avèk sèl tribi de Jida, epi kounye a tout rès pèp la yo jwenn Jewobowam kanmenm. Menm lè Jewobowam tonbe nan kòripsyon, alelouya, menm lè li te fè salte kanmenm. Wi, anben, lè Sayil vin wè pouvwa l menase, kounye a l di, kounye a l ap fè plan pou l touye David. L ap fè plan pou l touye David, gon fèt li fè, gon pwogram li prepare. Kounye a l tann yon pèlen pou David. Kounye a lè Bondye pale nan kè David, kounye a li antann li avèk Jonatan, yo mete yon pakèt sinyal, yon pakèt siy. Alelouya, men sa k ap pase nan fèt la, si w tande papa m pale de David konsa, si papa w pale de mwen konsa, alelouya, n ap konnen, alelouya, li pa gen plan pou l touye w. Men si l pale nan lòt fòm sa, nou gentan konnen l gen plan pou l touye w. Epi vrèman vre, demon manifeste, li di Jonatan konsa, alelouya, lè l wè David pa la, lè Jonatan ap pale, li esplike, non, David te al wè yon fanmi l, eksetera. Kounye a, li di Jonatan konsa, ou se yon pitit dezobeyisan, ou se yon move moun, alelouya, al dèyè David mwen pou m tiye misye, paske pandan David vivan, alelouya, pouvwa w la menase. Pandan Jonatan pa t gen okenn plan pou l pran pou l vin wa, li te plis rete fidèl avèk David kòm yon sèvitè Bondye, kòm yon òm de Dye. Tout tenten l fè, l ap mache dèyè David nan tout raje, nan tout bwa pou l touye David. Bò isi, paske David ap vin pran wayòm nan. Komokyèl, alafen, fyèl li pete, l mouri mal, li avèk pwòp epe l tiye tèt li. Alelouya. E yon ti payen fin tiye misye. Alelouya, sa k pase? David pran plas li. Dèyè chak moun, Bondye gon moun. Ok, dèyè chak moun, Bondye gon moun, pa vin pran pòz estera, pòz enteresan tou. Alelouya. Sa, ke ou te vle, ke ou pa t vle, moun Bondye gen prepare pou pran plas ou a, se li k ap pran l. Ou rayi l, ou mete l deyò, ou mete l nan disiplin, ou fè yo rayi l anndan legliz la, ou imilye l, ou pa ba l opòtinite ankò, ou pa vle yo ba l opòtinite. Alelouya. Ou pa vle yo ba l opòtinite legliz la ankò. Alelouya, ke ou te vle, ke ou pa t vle. Alelouya, Bondye, moun Bondye vle a k ap pran plas ou a, e li k ap pran l kanmenm. Wi, e li k ap pran l kanmenm, l ap pran plas ou a kanmenm. Paske travay la, ministè sa pa ministè manman w a papa w li ye, ministè Bondye li ye. E Kris ki te mouri pou legliz. E Kris ki te mouri pou levanjil sa. Konprann? E Kris ki te mouri pou levanjil sa. Wi. Wi, aprè Sayil, aprè Sayil kounye a la, an nou gade, alelouya, nan epòk pwofèt yo. Nan epòk pwofèt yo, pwofèt Eli, rive yon moman, kounye a la l nan batay, l ap travay pou Kris, kounye a la lavi l menase, kounye a la lavi l menase, nou konn istwa, kounye a la Jezabèl lage dèyè l. Lè Jezabèl voye yon anons, alelouya, li voye di misye konsa, monchè, jan w wè ou te touye pwofèt sa yo, ou te koupe tèt pwofèt sa yo, demen maten, alelouya, avèk pouvwa Bondye m yo ban mwen, alelouya, si w kite m jwenn ou m ap koupe tèt ou tou. Menm jan w te koupe tèt mesye sa yo. Eli lage l nan kouri, Eli lage l nan mawon, li pa vle kontinye kòm pwofèt ankò, li vle bay legen nan batay la, l ap kache, li nan mawon, li nan mawon, li nan mawon, li nan mawon. Jiskaske li rankontre a Bondye, li pale a Bondye, li di Bondye, ya, m bay vag. Mwen bay vag paske, ya, m pa vle kontinye pwofèt ankò, paske Jezabèl avèk Akab leve dèyè m, yo tiye tout pwofèt yo, se sèl mwen k rete. M pa vle pwofèt ankò, fè sa w ap fè avè m nan. Fè sa w ap fè avè m nan. Bondye di Eli, e pa sèl ou k rete non, papa. Non, m gen 7000 toujou. E sa nou pa konprann nan, nou konprann se nou endispansab, non. Gen plis moun deyò a pase w. Bondye gen plis moun prepare pase w deyò a. Bondye gen moun la ki pi byen prepare, ki pi onksyone la, prepare la. Ou pral sezi. Wi, gen moun Bondye, bon, gen moun Bondye genyen la, pou dènye jenerasyon sa, ki pral fè w sezi, ki pral fè w tranble, ki pral fè tansyon moute w, ki pral fè sik moute w, ki pral fè vant fè mal pran w. Wi, ou menm k ap pran pòz enteresan w, ou menm k ap pran pòz enteresan w kay Bondye, e sipliye y ap sipliye w pou w kapab respekte pozisyon w, e sipliye y ap sipliye w pou w kapab fè travay Bondye mande w fè a, e sipliye y ap sipliye w pou w vin legliz bonè, e sipliye y ap sipliye w pou w kapab respekte prensip legliz la, antanke lidè, antanke plas ou genyen an, ou mèt achte grenn tansyon an mete la, achte grenn sik la mete la, achte grenn tèt fè mal la, grenn vant fè mal la, achte grenn, alelouya, grenn maladi ou mèt mete la paske, alelouya, ou pral sezi. Ou pral sezi, ou pral pran kriz. Moun ou pa ta janm panse ke Bondye pral met nan plas ou a, e li pral met nan plas la. Pafwa ou gen dwa met madanm ou la ki pa menm gen kapasite, e li ou mete nan plas pastè, e li ou mete nan plas, alelouya, ko-pastorès, alelouya, e li ou mete kòm bò isi, kòm bò lòt bò. Paske travay la travay ou li ye. Moun pou ta mete a, l ap denonse w. Moun pou ta mete a, alelouya, li p ap sipòte w nan betiz w ap fè, ou mèt poze w. Ou mèt poze w. Bondye di Eli konsa, monchè non. Sa w panse a pa sa non, Eli. Ann, sa w panse a e pa sa. Eli, sa w panse a pa sa, papa. A, m gen 7000 moun la, m gen 7000 ou pa konnen wi. An, wi. Bondye di Eli, m gen 7000, 7000 moun la ou pa konnen yo non. M gen yo la, m prepare yo la non, papa. Ki pa met ajenou devan estati yo menm jan avè w wi. Alelouya, m gen moun la, menm jan avè w la, m prepare la k pa met ajenou devan estati yo. M gen yo la 7000. M gen 7000 la. 7000. Epi kounye a, sa l di Eli? Li di ou pa vle kontinye ankò? Ou pa kontinye ankò tankou se de moun ki anndan legliz, ki nan pòs ki renonse nan pòs la, e piske yo renonse, yo konnen travay Bondye a bloke, e yo renonse, non. Pandan w ap renonse a, Bondye te gentan gen yon moun avan w te gentan gen lide renonse a, Bondye te gentan gen yon moun nan plas ou, menm lè w pa t konnen l. Konprann? Menm lè w pa t konnen l. Konprann? Enben, sa k pase? Kounye a l di Eli, anben, piske w pa p kontinye ankò, anben, sa k pase? Ou pa p kontinye ankò, pa gen pwoblèm. Anben, al, Elize, sèvitè w la, alelouya, e li k ap pran plas ou a. Elize, sèvitè w la, mete men w sou li, fè sa w ap fè avè l la, e li menm k ap pran plas ministè w la. E pa di w di w pa pwofèt ankò? E pa di w di w pa p kontinye ankò? Anben, Elize, m te gentan prepare Elize wi, apa. M te gentan gen Elize nan plas ou la a, wi. M te gentan prepare Elize la. Bondye di Eli konsa, non, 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 ou pa endispansab non, papa. Ou travay pou mwen byen vre, epi lè w rive, m pral avè w. E pa vle w vle m al avè w. M pral avè w. Kisa w vle m fè pou ou? M pral avè w. Men w pa endispansab. Travay la p ap bloke. Ministè pwofetik la p ap bloke. M te gentan gen Elize la wè ki te rete fidèl avè w, ki t ap mache avè w la. E prepare m t ap prepare l la. Li di mete Elize nan plas ou papa. Mete Elize nan plas ou, epi al fè wout ou. Epi Bondye pran l la, li voye cha de gè la vin pran Elize la, l al fè wout li. Epi Eli, al pran Eli, li pran Eli, voye cha de gè la vin pran Eli la, epi li mete Elize nan plas li, l al fè wout li. Epi manto a tonbe, epi Elize pran l, li swiv Eli, li pran l, epi pouvwa a antre sou Eli, Elize l fann Jòdan, epi Elize vin pran plas Eli. Sa k pase? Se konsa wi. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye tande fanmi. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Dèyè chak òm de Dye, Bondye gen yon lòt moun l ap prepare. Li gen 2, li gen 3, li gen 4 l ap prepare. Dèyè chak ministè, chak pozisyon anndan legliz la, Bondye gen plizyè l ap prepare la menm lè w pa wè l. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Si Izrayèl pa t endispansab kay Bondye, se pa nou menm ki ka endispansab kay Bondye. Tande! Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, travay Bondye ba w fè lakay li a, fè l. Alelouya, pa fè stil, pa fè estera, pa pran pòz enteresan, e sèl ou k ka fè l, epi w ap imilye moun, w ap mal pale avèk pastè, w ap mal pale avèk lidè lè y ap repwoche w pou lè w ap vin legliz kòm mizisyen, kòm mizisyen, kòm adoratè, jan w ta dwe fè bagay yo, ou menm ki pastè, lè yon lòt moun rele w yo ba w konsèy, ou pa tande pèsonn paske se ou ki chèf legliz la, ou ki pastè, pèsonn pa ka ba w konsèy, pèsonn pa ka pale avè w, pèsonn pa ka fè w wè anyen. Non, ou mèt poze w, Bondye gen pakèt moun deyò la, l ap prepare san w pa rann kont. Ok. Travay Bondye a, ministè Kris la, pèsonn pa ka bloke l. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Dèyè chak moun, Bondye gen yon grenn moun li prepare pou pran plas yon ministè. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Pa gen moun ki endispansab kay Bondye. Travay Bondye a, pèsonn pa ka bloke l.